Depi talè a fanmi e frè m. Depi talè w ap frape? Ah. Madanm sa yo di w. Ou pa konnen, ta yon yon tèt pese la, se jan w te di m la. Mwen menm frè. Lè konsa m fè kòmsi m pa tande l tou. Wi. Eh, bonswa manmi. Bonswa manmi. Kòman w ye? Pa janm fò, Richie. E pa mwen menm ki te janm fò. Men sa m te di w la. June pa la? June pa la. Èske June pa la? Richie, ou pa konn wont? Kounye a la li mete vès, la li mete vès, e pastè ye, e pastè ye, June pa la. Richie fè respè tande. Èske June pa la? Li pa la. E pa machin pa m nan la? Oh. Ay machin pa m nan wi. Pa de vre. Oh. June pa la? M pa pote atansyon a sa non. Rele June mwen manman silvouplè e li m vin wè, m gon bagay enpòtan m vin regle pou li la. E pa machin pa m nan la? Jodi a m deside m ap gen anpil pale, m ap gen joure Oh manman! Pitit mwen. Sa w vin fè la? Oh cheri. Oh m wè machin nan kanpe la m pa konn sa w regle oh. Oh wi cheri. Wi cheri. Kòman w ye? Kòman w ye cheri? Manman, sa w vin regle la? E mwen menm wi June. E mwen menm menm wi. Vin rankontre w pitit mwen. M mèt antre? Antre. Èske m mèt antre? Antre, m wè w pran pou sa w pa ye. Antre pitit mwen. Jodi a, manman w vin defann ou. Antre pitit mwen. Manman. Sa w regle menm pitit gason w? Oh, sa w vin regle la a? M vin defann ou pase m wè yo pa ba w valè. Mwen m konn tout enpòtans pitit. June chérie. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k fèt la? M pa konprann. Ou ka pèmèt mwen antre nou fon ti chita? E mesye sa se Valérie mennaj Valérie a? Wi, misye e zanmi m li ye, e jij de pè li ye. Jij de pè? Wi. E jij de pè. E misye ki te lage m nan prizon. Mennaj Valérie a jij de pè? Wi, e misye ki te lage m nan prizon an. Ou sonje lè w te mete m nan prizon an? E misye k lage m. Ah, June, rantre silvouplè, ann al pale. Sa k pral la avè w la? Ah, cheri, rantre silvouplè. Sa k ap fèt la? Kòman manman? E pa machann manje an? Madanm, rantre Pa gen anpil pale jodi a la non. Pa gen anpil pale non. Pa gen anpil pale jodi a k ap fèt la non. Rantre, m gen anpil bagay pou m di. Ou etone, ou sezi, pa gen anpil pale k ap fèt jodi a. N ap antre. Ooh, jan m wè machin pou m pati. M ap remèt June kay la. M ap remèt li kay la avèk baton klan yo. Avèk baton klan yo. Poze w, poze w, ou mèt antre. Se tout bagay yo di alò. E pa madanm sa ki te vin mande m manje an? Epi mesye sa, kòman, kòman jij de pè, kòman kekeke? E pa m wè sou machin, kote m jwenn machin sa a? Cheri, ou ka pèmèt mwen chita pou m esplike w sa k pase, silvouplè? Wi, fò w chita. Men, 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 men tonton, men, men zen. Nou mèt chita. Pran chèz! Ban m pran chèz. Pran chèz, ou te gen pou la vò nan kay la. Wi. Bay yon lòt chèz la pou chita. Ban m pran chèz pou chita. Se mwen ki Richie a. Ah, se mesye Richie? Wi, se mwen. Oh, m tande anpil pale de ou anndan kay la, anndan vye bout kay la wi. Banm chita. Sak pase? Kounye a vin banm, m pa gen pawòl anpil map pale avèw la mesye, paske talè la ou pral sòti deyò paske m pa konnen m wè w sou 2 mwa m pa wè w, ou vini sou machin, m wè w tout o, m poko janm konn kote map vin chita. Manman fon chita, fon chita. Chita. M konnen, fon chita. E manman, tande. Ou mèt al chita, e ou menm. Machann manje a e manman. Eskize wi. Kote mennaj mwen Valérie? Kote mennaj ou Valérie? E mennaj Valérie, pa mennaj Valérie li ye? Lòt ti demwazèl. Valérie sòti, Valérie pa la non. Li pa la? Epi kouman fè ou pat janm di moun sa w te ye ou menm? Sa k ap fèt la? Ah, m dwe w esplikasyon. Ah. Li menm, li menm met fò vin la. M ka fè w chita? E met fò vin la ou pa janm di ki moun ou ye, e poukisa ou pat janm di ki moun ou te ye? Poukisa ou pat janm di ki moun ou te ye? Zanmi pa m, mesye, ou ka fè yon zanmi nou vin chita? Vin chita, vin chita. Mon konpè vin chita. Paske poukisa mwen m pap ka chita devan an? Ok. Ban m mete m prè papa pou m tande koze paske fò m tande sa k ap pase pou yon sèl grenn pitit mwen an. Ebyen, pale non, m ap tande nou. John, ok, m twouve ke sa konplike pou ou, pa vre? Ou twouve ke bagay yo yon ti jan parèt biza. Ou ka ban m yon ti tan pou m esplike w? Ou gen tout tan nan men w, mesye. Ok. Dam sa a se manman m. Se manman m. Misye se bon zanmi m, se jij de pè ke l ye. Byen okontrè se mwen ki te voye l sou do pye ba li. Ban m esplike w, men sa k pase. Sa fè 5 an de sla. Talè, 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 talè. Madanm sa se manman w. Wi. L ap vann manje, w al achte manje nan men l. Kounye a w al fè m peye l manje. Manman m joure m, kòmsi pou m peye manman w manje. Apa tout gason se menm? Kòmsi pou m peye manje manman w ba ou. Kòman w achte manje a? Ou vrèman konprann sa k fèt la la? Pa t gen okenn manje k te dwe non, cheri. Pa t gen. E 100 goud la m te ba li a? 100 goud la, ou ka jwenn plis ke sa wi. Pa t gen okenn manje non k te dwe. Pa t gen okenn manje k te dwe non, cheri. Ban m esplike w, men sa k pase. Bon, talè, talè, talè. Mwen m pa konprann anyen nan sa n ap di a. Fè m konprann. Mwen menm m pa konprann, M ap fè w konprann. Ok. Men sa k pase. Mwen menm, se manman m, manman m se yon antreprenè avèk tout papa m. Moun sa yo se gwo biznisman yo ye, yo gen tout bagay. Aktyèlman la, se mwen k ap jere tout. E sa k vin pase, m te pran kou deja. Donk, vi ke m te pran kou, donk m te oblije vin wè kòman m te ka jwenn yon bon fanm. Vin rive ke m jwenn yon bon fanm kounya. Ou konnen w malonèt. Ou oblije fè m pase mizè al mande moun prete lajan. Nèg ap bat mwen. M pa konnen mwen m pa wè nèg sa depi yo mouri. Nèg la ap bat mwen men jis kounye m poko janm remèt lajan kounya la menm menm menm. Lajan sa, lajan sa pa sot nan ni pòch mesye a. E lajan pa m li te ye wi. Fò l bat santi Ki mesye sa? Mesye w te ki t ap. Li gè wi. Se mwen ki t anplwaye l pou mwen wi. Sa k t ap bat mwen nan lari a wi? Sa k t ap joure w la wi? Se mwen ki t anplwaye l, se tout sa w wè l ap fè a e mwen ki te fè l fè sa pou mwen. E poukisa? Tande, ban m ba w istwa byen, ban m ba w istwa byen, oke. Ban m ba w istwa byen. E sa fè lontan, m te gen yon fi, epi m te pase, m te mal pase avèk fi a, men sa k te pase. Wi m bò kote kote papa m ap vann pwopriyete a e la ke m ye cheri ok vin jwenn mwen la kounya la anvan ke m ale bon ou konnen machin nan pakin la wi anvan m ap tann ou la hein ah m anvi wè w tou wi cheri ou konnen fè vit non m ap tann ou m anvi wè w. E tank m renmen ti madanm sa hein. Ou fè bèl moun wi. Sak pase? Non, men machin nan la wi. Ou konnen, ou konnen bagay sa e papa m ka vann li, ou konnen m te vin gade pou m wè sak pase. M te anvi wè w manman. Ah. Ou kraze kè m a chak fwa m wè w. Mwen menm tou, ou kraze kè m anpil tou. Ou wè se sa? Se kraze kè m. M ap panse avè w. Tande non, gon bagay m te vle pale w. Esplike m non. E frè w la lakay ou a? Pale m de frè w la, sa k pase, sa k fèt? Gon frè m nan lakay la, cheri, li pa al travay, ou konnen pa gen travay. Li pa al travay? Non. Li pa chache, li pa fè anyen pou travay ditou? Mwen k konn chache travay pou li, men li menm li pa chache travay. Kòman? Li konn chache travay li pa jwenn. Sa w panse si m ta fè l vin travay avè m nan biwo a? Bon cheri pou m byen di w, frè m nan se yon moun ki apa. M pa kwè l ap aksepte travay avè w non, li renmen travay pou tèt li. Konsa menm? Wi. Misye pa renmen travay. Kòmsi se yon nèg ki travay endepandan? Wi. Bon, sa m ta fè la? Men sa w wè si m ta ba w yon ti mwayen ou te ka fè yon biznis epi misye te ka ede w nan biznis lan? Oh, e vre cheri. L ap bon anpil wi. Mèsi. Ebyen, w ap fè sa, w ap di misye sa? Lè m rive lakay la, m ap di l sa. Mèsi anpil. Demen, si Dye ve, fè misye vin kote m demen nan biwo a, epi m ap siyen yon chèk pou w ka jwenn kòb la, pou w ka fè yon biznis pou nou kòmanse. Paske misye pa ka rete nan kay la san ke l p ap fè anyen. Cheri, mèsi anpil. Ok. Fè m renmen w plis. Enben, ann ale, monchè. Ok. Men kòman sa te pase. Papi, sa w fè la? Mande cheri, m fè yon dlo, m ap distrè m. Ou chita pou kò w cheri. Ou konnen, m pa gen fanm. Nan chanm nan. Cheri, ou konnen, m ap fè kèk ti videyo sou YouTube. Cheri, ou konnen m gen manman. M ap achte tenis lan pou ou. Ya, cheri, m konnen ou p ap achte pou mwen, cheri. Ou konnen m renmen w. Ah, m renmen w anpil tou, men ou konnen gen yon dènye Jordan ki fèk soti la, cheri. Pa gen pwoblèm, cheri. Fò l nan pye nèg ou tout kote pou fanm wè m. M renmen w, cheri, m ap achte l pou ou. Ou konnen mawozo a gon kòb l ap pot pou mwen la. M ap jis fè mari m fre. M renmen lè mari m fre. Oh my God, fè m renmen w tou, m renmen w tou, cheri. Sa m wè la? E pa patnè li di m ki frè l la? Bon, m atann. Epi se gran frè w la? Cheri, sa ye konsa? Se pa anyen non, papa, e pa anyen non. Wè, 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 chita, non, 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 non. Chita, non, gade, cheri, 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 just di l ke se yon bagay ke, non, come on. Ok. Non, cool. Sa m t ap fè? Ok. Then. Oh, bebe. Kisa m pral fè? Men nèg la vin kenbe m. Oh my God. Ah cheri, m pap ba w manti manmi, w ap oblije kanmenm fon jan manmi, pou jere nèg ou cheri. Kisa m pral fè la cheri Jo? Ou gen bann bagay nan plaka ke w vann yo cheri, ou gen bann bèl Jordan, bann bèl soulye byen wo manmi ke w vann yo, mete yo nan plak cheri. Kounya bagay m konn ap mete pou m pran yo pou m vann. Ou oblije manmi, a kisa m pral viv mwen menm? Bon, pou chache travay cheri. Travay? Gade m byen pou w wè, travay! Ou vle m travay? Ebyen cheri kisa n ap fè? I don't know manmi, just, non, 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 gade, mare l, mare l. Bon, ou pa t renmen m vre, ou konn ap di ou renmen m, ou pa t janm renmen m vre. Di yon ti bagay, ou wè sa k sou mwen? La a, taksi m peye pou m vin wè w. Yo koute chè. Men cheri. Non, non, come on, non, cool, cool. Wè se akoz de ou nèg la kite m, ou sipoze rete avè m, pa menm jan pale avè m non. Non, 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 non. Ebyen pou lajan ou te avè m. Ah, m pa konnen, m pa konnen. N ap ale. Bondye, sa m pral fè? Cheri pou ale. Non, cool, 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 non, non. Bon, pou nèg la ale, cheri. Non, cheri, cool. Ebyen, ou pa t renmen m vre, pou lajan nèg la te renmen m. Cool. Ki jan m pral viv mwen menm? Ki jan m pral viv? Cheri, vini. Ki jan m pral viv? Non, non, cool. Apre sa, m vin fè yon lòt dezyèm eksperyans ankò. Dezyèm eksperyans sa a, men kòman sa te pase. Hey bebe, m ap tann ou la wi, m fèk sot fin travay la. W ap vin chèche m? Ebyen dakò, m ap tann ou pi ba travay la, ou konnen gen yon plak la. Dakò honey. Te quiero baby. Ok pa, m ap tann ou. Baby. Kijan w ye cheri? Kote sa? Wi, mwen anfòm. Ou konnen m fèk travay. Fèk travay la. Ah, e lakay la, ou konnen m t ap vini avèk machin nan, men m abitye vini avèk ti kò sou machin nan, ban m ti kò. Ou konnen m la, m poze, m ap travay. M ap byen fè. Gade plaj la. Ou konnen m renmen lanati, se bagay m renmen gade anpil. Men ou te di ou te gen bagay pou di m. Ou te pwofite chita pou ka di m sa. Non, ben, nou pa bezwen chita non, se jis bagay la m te vle di w. Ou konnen m te di w yon biznis ke m te bezwen mete an pye. Ah wi, biznis. Ki tip de biznis ou ta vle fè? Yon restoran, wi pa. Yon restoran. Oh, biznis sa ap mache byen wi. Ap mache byen wi. Men kibò w ta renmen fè l? Ah, ou konnen, m ap chèche lokal la, sèl lajan k manke. W ap jis ban m kòb la, konsa m ap regle m tout bagay. Kote m ap travay la, gen yon restoran ki a vid, m ka lwe l oubyen m achte l. Ok, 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 ok. Bon, konbyen kòb ki ka fè sa? N ap pale de sa, m ap voye mesaj pou ou. Ok, ok. Men m pa rete non pa. N ap pale. Non, bon, e ou m vin chache pou pa rete. Ann al avè m, e ou. Ah non, m gen pou m al yon lòt kote. Kibò sa? M gen pou m al regle yon bagay, ou konnen bagay biznis lan, fòk mwen chèche moun, asosye, tout bagay sa yo. Menm si w ap ban m lajan, fòk mwen gen asosye. Paske m pa kwè w ap ka ban m tout sa m bezwen an. Sa w wè, m ap rele yon taksi, l ap vin chèche m, w ap pral lakay, n ap pale pita. Ebyen ok pa, te quiero. Ok. Fanm sa fè enfliyans. Aw, te ka fè yon chèk pou li la. Chèk 500 mil goud, 500 mil goud ap fè restoran. Ok. Malgre sa, men kòman sa te pase. Ban m rele Richie papa pou m wè kote l jwenn. Si l ka pote ti kòb sa pou mwen jwenn mari m papa. Ey, kijan w ye bebe? M lakay la la wi m ap tann ou. Ah, ou nan wout? Ebyen m ap tann ou wi pa. Pa bliye bagay la non cheri paske m gentan jwenn yon bèl lokal. Ebyen pa gen cho pa. Dakò. M ap tann ou la. Anmwey, banm di mari m pral jwenn li papa. Hahay. Richie panse m pral rete avè l. M gen mari m, m gen 5 a mari m, m bezwen fè lajan sou li, li panse m pral rete ansanm avè l. Oh oh. Oh, bon byen ke wap frape pòt bee. Mèsi. M pa renmen lè w fè m sa non. Antre. Ou gen kle wap frape pòt. Antre non bee, m pa renmen lè w fè m sa ditou. Hey papi. Kijan w ye? Ou pot bagay la papi? Ah, ou pa menm tann m fon repoze m ou gentan mande m si m pot bagay cheri. Ben m te gen randevou ansanm avèk ou. Ah wi nou te gen randevou men kanmenm ou te gentan tann m fon ti repoze epi m gade tout bagay sa yo. Bon m fèk ap pale ansanm avèk ou nan telefòn, m konnen ou anfòm. M jis bezwen siye kontra sa rapid. Ok, ou konn ki pwoblèm ki sou poz la? M pa mache a kach. Èke m pa gen kach sou mwen? E anplis, m pa mache avèk blòk, ou konn sa m vle di. E m pa konn kòman m pral fè ba ou la non. Men èske ou gentan jwenn lokal la deja? Wi, m gentan jwenn lokal la. Donk, il sifi ke ou jwenn pou peye tou senpleman. Se jis m bezwen al peye l pou m siyen kontra ansanm avèk moun yo. Èd m kòmanse. Pou w kòmanse biznis, pou w kòmanse restoran. Ok. Bon bagay. Tann. Ou wè kat sa? Kat de kredi sa. Li gen 2 milyon goud ladan l. 2 milyon peso. M fè w konfyans. Ou pral pran 500 mil peso ladan l. Pè, 500 mil peso p ap ase. 500 mil peso p ap fè restoran, cheri? M pa kwè non. Kòmansman fòk mwen ka minimòm fòk mwen gen 1 milyon. Ouf. Ok. Paske fò w gate pou w ka antre. Ok. W ap pran 1 milyon peso ladan l. Mwen fè w konfyans wi. W ap pran 1 milyon peso ladan l. M ap ba w nimewo pin nan, ou pral pran l, epi demen si Dye ve, pou w pote kat la ban mwen. Menm lè ke m gen lòt, men sa a, w ap pote l ban mwen. Ou tande? M fè w konfyans. Se paske m renmen w ki fè m ap fè sa. Dakò, pa bezwen di anyen ankò, jis ekri nimewo a la pou mwen pa. Talè. Ekri l la pou mwen. La femme! Pa fè sa cheri, bon ou konnen madanm ou renmen w anpil. Ah, lè m konn ba w tout afè ou pa konn kontan? M konnen. Ebyen, sa k pase w? Mèsi papi. Byen. Se tout mwen wi pa. Sa w ap fè la? Sa m pral fè anyen, m jis, ou konnen, m la m lakay la, m pa t al travay jodi a, m poze. M pa pral chèche w jodi a. Ah non, e ke m pa sou sa. Ou pa sou sa? Non, m pa sou sa. M ap ba w bagay ou an pita, san panse. M ap byen prepare yon bèl ti. Demen si Dye vle, ou pot kat la pou mwen. Mèsi, papi. M ap pote l pou ou demen si Dye vle byen bonè. Epi, sispann frape kay la, ou gen kle a. Ok? Ale non. Te quiero. Misye genlè fou. M bezwen jwenn mal pou m al byen pase anvan l bloke kat sa la cheri m pral pase nan bank lan m voye m gate tout. M gen mari m. Bon m rele mari m pou m fè l konnen ke m pral pran vòl la m rive lontan. Hey papi, ban m di w, vwayaj la ap fè a 5 è la. So, m pral pran, m pral deplase, pou w gentan konnen a kilè ke m ap rive, ou atann mwen nan èpòt la silvouplè. N ap pale. Mawozo a ban m lajan an wi. M pral jwenn ou cheri. Jan m t anvi wè w pa, jan m anvi viv bò kote w. Ou ban m al anvan ti mawozo a parèt lakay la la paske l gen pou l vini, l ap rele m li pa jwenn mwen. N ap pale pa. So, ha! Fò m kite yon mesaj pou li, yon ti kat. Yo pa konn fanm ki renmen yo. M rete m ap mande mawozo a lajan, lajan. Li panse m renmen l. Men sa la pou ou cheri. Bon m al jwenn mari m. Hey, mèsi. Oh my God. Anmwey, m pral jwenn mari m papa. Kòm li gen kle, l a pran nouvèl la pou kò l. M pa oblije di l sa. Jennifer! Jay! Li la. Jay? Sa l fè la? Oh. Oh. Kòman l fè la? Bonswa Richie. Mwen dezole de sa ke mwen fè w, men ou konnen, oparavan tout tan m ap mande w lajan, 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 fò w te ka sispèk ke m pa t apresye w vrèman vre. Se jis yon enterè ke mwen t ap chèche nan men w. So, dezole paske mwen sove ansanm avèk 2 milyon peso la, men mwen gen mari m, se mari m pa gen posibilite pou m te kapab al jwenn li Etazini. Mwen te oblije fè sa, men mari mwen te okouran de tout sa ke m ap fè. W ap wè, li yon ti jan difisil pou mwen ansanm avèk ou rive nan kenenpòt bagay, malgre ou toujou bezwen anbrase m, sesi m toujou ap bat m ekate ansanm avèk ou, paske se enterè a jis mwen t ap chèche nan men w pou m al jwenn mari m. So, bòn chans a lavi w, ke Bondye pwoteje w.